Mes chers amis, bonswa, mwen salye nou, kòm nou konnen l deja, non m se Guilmy Maestro Hilaire. Donk, pli presizeman, sou chanèl sa, nou konnen se MT Guilmy. Donk, sou Face, si nou bezwen m, se Guilmy Maestro Hilaire. Nou menm ki ta toujou renmen ede travay la avanse, donk m panse ke ou ka toujou klike Guilmy Maestro Hilaire sou Facebook, donk w ap jwenn nou, w ap ka ban nou sipò nou sou paj Facebook la, ok. Men a chak fwa ou resevwa videyo yo sou chanèl sa, toujou pa janm neglije ba travay la sipò pa w pou nou avanse ansanm, ok mes chers amis. Donk jodi a kisa nou pote pou ou, m panse ou te pase yon bòn semèn. Donk jodi a se debi semèn nan ankò, m panse tout bagay ale byen pou nou, ok. E ou menm ki se yon elèv debitan e ki se yon jèn gitaris osi ki toujou ap swiv chanèl Guilmy Maestro a. Kisa, jodi a se yon akonpayman, yon akonpayman sou fa, donk natirèl majè m ap jwe. Donk mwen vini pou mwen moutre nou soupaj lan ki vrèman k ap enpòtan pou nou e ki pa twò difisil tou. E m panse, donk, ou menm osi aprè w fin travay, fin tande l, w ap eseye fè li. Donk, aprè tou, n ap moutre w kòman w ka mache groove sou menm gam natirèl majè sa ke w ap jwe a pandan ke ou fin fè akonpayman. Ok, mes chers amis. Kisa m fè? Ann ale, an nou fè detay, an nou bay detay yo. Kisa m fè? Mwen fè. Wè. M fè. Sa n wè m t ap fè a la, donk, avan menm de kòmanse videyo a, se akonpayman m t ap mache a. Mwen fè pattern akonpayman konsa, m fè. Wè. La m just kenbe nòt la ranvèse. Pa bliye, pase m kwè ke nou konn kòman do kenbe deja. Men sèlman kisa w bezwen, w ap sèlman fè atansyon lè w ap kenbe do a la. W ap just pwente lendèks sou kòd de la ki se senkyèm kòd de la gita, ok, nan twazyèm kaz. Epi w ap gen la minè k ap peze kòd de re nan senkyèm kaz, ni kòd de sòl osi nan senkyèm kaz, ni kòd de si nan senkyèm kaz. W ap just sonnen nòt la konsa, wè. Men w ap fè atansyon pou dènye ti kòd anba pa sonnen, ok. W ap fè, wè. Epi, lè w rive la, w ap tounen fè menm pattern nan. E kòmsi w ap fè 1, 2, 3, 4, 5. Epi w ap tounen fè, wè, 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 wè. Wè, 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 wè. Sa vle di, e kòmsi m fè, e kòmsi m fè do, do, sòl, wè, e kòmsi m fè do, sòl, mi, do, sòl, mi, do, sòl. Ou konprann? M fè, wè, do, sòl, mi, sòl. Èske w konprann? E kòmsi se sa m fè nan akonpayman an. Wè. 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 Epi m fè. La m fè do. Wè, la m fè do, fa. Wè, do, fa, la. Wè, do, fa, la. Do, fa, la. M fè do, fa, la. Do, fa, la, fa, do. Wè. M fè. A vle di m fè si bemòl la ou la dyèz majè, wè. La m fè ranvèse, nòt ranvèse a, wè. Epi m fè, epi m fè, wè. Wè, se kounye la m vin fè do. E kòm m fè do, sòl, mi, do, sòl, mi, do, wè. Do, sòl, mi, do, sòl. Wè. Wè. Wè, li trè bèl. Sa vle di, kounye a m pral montre nou ki groove ke ou ka apwopriye ansanm avèk li. Pa egzanp, m ap rekontinye ankò. M akonpaye sou fa, wè, m fè. Wè. Nou pral ban nou yon groove pou nou wè ki groove nou ka eseye apwopriye pou nou ale ansanm avèk li. Kounye a m fè. Wè? Kisa m fè? M fè. M frape kòd do a, m fè do, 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 do. Do, do, la. Do, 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 la. Do, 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 la, la. Do, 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 la, la, fa. Do, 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 la, la, fa. Kounye a m fè fa, do, fa, do, re, wè, fa, do, re, mi. M fè do, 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 la, la, fa. Epi m fè fa, do, re, mi. Kounye a m fè do, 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 si, do, do, si. Do, do, si, si, sòl. M fè, m sonnen kòd sòl la lage, gon nòt m sonnen lage, m fè do, do, si, si, sòl. Kounye a m fè sòl, m fè sòl, si, si bemòl la, m fè la, si bemòl ou la dyèz majè, m fè sòl, si, wè, sòl, si, wè, sòl, si, re, sòl, si, re, fa, wè. Wè. Sa vle di, m panse ke n ape alèz, mes chers amis. Li vrèman bèl. Donk, n ap eseye travay li lakay nou. Epi, w ap kapab, m kwè ke w ap kapab eseye e mache groove sa, ou konprann? Akonpayman groove la, w ap eseye, apre w fin mache akonpayman, w ap eseye kapab chèche fè groove la tou, e sou menm gam nan w ap jwe a, ok? Donk, an lè ke pa egzanp ou chwazi fè yon akonpayman, donk avèk teknik sa m ba ou a, ou konprann, sa vle di, fò mande pou gen bon sans mizik, sa vle di fòk ke ou gentan panse, sa vle di groove ou pral mache a, e menm jan lè w ap fè solo, solo se nòt pa nòt li ye, ou konprann? Sa vle di pa egzanp lè w ap fè solo sou yon gam ke w ap jwe, donk pa egzanp si w t ap jwe, nòt ou t ap jwe a yo, ou konprann, lè w ap fè solo a se menm nòt yo w ap pase, ou konprann, se nòt pa nòt, se konsa mes chers amis. Donk m swete ke videyo sa l ap itil nou, menm ki se yon elèv debitan, e nou pa twò long tou, e m panse byento n ap vini avèk yon lòt videyo pou ou, de nouvo videyo kote ke nou pral abòde nòt ke nou pral abòde nòt nou te di yo, lè nòt altere, nou te di w, ou konprann, lè gam altere ki se le do dyèz, le fa dyèz, le fa dyèz, sòl dyèz, la dyèz, ok, e do dyèz, re dyèz, e fa dyèz, sòl dyèz e la dyèz, ok. M panse n ape abòde nòt sa yo byento, epi apre sa pou nou wè l'enrichissement de notes, epi pou nou kontinye ansanm avèk travay la, mes chers amis. Ok, mwen renmen nou anpil, se te konpatriyòt ou, frè ou, zanmi ou, Guilmy Maestro Hilaire. E pa neglije ale, tout fanatik mwen yo, ou menm ki toujou ap sipòte chanèl la, pa neglije pase sou Face la e klike Guilmy Maestro Hilaire pou ka ban nou sipò ou sou paj Facebook la osi. Ok, tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon pi bèl videyo.